Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa. Se yon emisyon kote nou mete a la dispozisyon pou tout jèn ki gen yon talan. Sitou nan Sen Lwi di Nò. Nou vin avèk yon jèn tankou mwen menm ki gen yon pakèt bagay nan tèt li. Jodi a la nou deside pote l pou ou, pou w ka fè konesans ansanm avèk li. Petèt bagay yo a amelyore. So n ap pran yon ti kout poz, n ap retounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, jan n te di l la, pou n ka vin prezante w jèn sa a, kote ki gen yon pakèt bagay nan tèt li. Li pral gen chans pou l ka di nou men tout sa li fè. Nou deja remèsye w lefètke w fè pami moun k ap gade videyo sa, e n ap remèsye tout moun ki kontribye nan travay la. Ou menm, si ou ta renmen gen dwèt tranpe nan sa k ap fèt la, pa ezite kontakte nou. So, bonswa Adlerman, kòman w ye gran frè, prezante tèt ou bay fanatik yo, piblik la. Bonswa, bonjou tout moun k ap asiste nou. Bon, mon nom ki se Martial Adler. Mwen se yon ti jèn ki gen, ki fè anpil bagay. Mwen se yon ti jèn ki fè plonbri, anplis elektrisite, e makrame, e karelaj. Ok, m kwè jan n tande, jan n tande Adlerman di a, si n tande m di Adlerman, fò n pa twò enkyete nou paske Adlerman nan se yon non atis. Yes. Yeah, ou te nan mizik, se yon non atis misye te gen, ki fè m tou kapte Adlerman nan plis ke Adler a, si n tande m di Adlerman, so pa enkyete nou. So, nou tande Adlerman di tout sa l fè yo. Wi, li fè yo, men nou pral gade èske se vre. M gen yon ansanm de kesyon m pral poze misye, ki pral fè nou konnen èske se vre. M konnen sa, wi, paske gen de seri de bagay m wè fè devan m. But, menm mwen, m etone, tankou yon travay m te wè l fè sou plas la, sou plas la menm. Ou pa anraje paske lè yo tcheke, yo tcheke plizyè nèg pou depane pàn sa, bay pàn kouran, bay sa yo, e pa sa? Yes, yes. La menm kan yo rele ti mesye sa yo, la menm lè gade, yo vini plop plop, de nan twa mouvman yo gentan fè sa fè a. Ou pral gen chans pou pale de sa, e kòman ou te fè fè travay la. But, ou di ou fè elektrisite, ou fè karelaj, ankò ou fè makrame, plonbri. Sa vle di zouti tèt sa ki gen tout bagay sa yo nan li menm? Yes, yes. Ok. Tankou, kòman w jere tou le kat travay sa yo? Bon, an reyalite, gen de pafwa, m konn toujou jwenn moun ki rele m sou sa, pandan m ap fè sa, m oblije, si se pa mwen sèl, paske nou anpil. Moun ki gen konpetan menm jan ansanm avè m, m ka kite ap jere travay sa, epi m al sou yon lòt. Se konsa m jere l. Ok, ok, ok. Tankou lè w ap travay, tankou, èske ou pa konn, kòman m te ka di sa, detounen, yeah, detounen, èske ou pa konn detounen tankou ou gen dwa panse w nan tèl domèn, lè fini e pa nan li, sa vle di, ou panse se nan sa w ye, lè fini ou fè erè nan sa. Sa gen dwa pral rive, men sa poko rive m, sa fè m ka di w sa poko rive m, paske tout bagay yo, yo gen fòmil yo. Ok, ok, ok. Ok, nou pral gade, nou pral poze Adlerman kèlke kesyon la, pou n ka wè, èske Adlerman sou men? Ok, m pral poze w, m wè, m gen 4 ti kesyon pou m poze w nan elektrisite. Bon, mwen, m gen yon 8 kesyon m pral poze w nan karelaj la, petèt m ka gen yon 6 kesyon nan plonbri a. Tankou makrame a, m konn wè moun yo gen de seri de fil y ap mare. Kòman yo mare, kòman yo fè mare fil sa yo konsa? Bon, an reyalite, a chak fwa w ap asiste, wè yon moun ap mare fil la, ou pou ou ka toujou panse se yon gwo pwoblèm. Men, depi menm tan ou fin aprann li, w ap wè se yon bagay fasil li ye. Paske gen yon ne ki rele espiral, tout tan w ap fè l, l ap tòde, l ap tòde, menm mwen lè m potko nan domèn nan, m konn ap mande kòman sa fè fèt. Men depi m fin aprann li, m wè se yon bagay fasil li ye. Ok, m pral poze w yon kesyon, men se nan elektrisite li ye. Ki sistèm ou pi renmen nan sistèm elektrisite a? Sistèm mèt. fè mèt la, sa k fè se li w pi renmen? Paske li gen yon bagay ladan m renmen anpil, paske sistèm mèt la, ou gen dwa gen yon ektè ektè, ou ka toujou mete l nan chanm ou, men se yon kote sekrè. Sa vle di ka toujou gen vòlè nan kay la, li ka toujou desann ektè ektè, li etenn lanp lan. Men ektè ektè ou gen nan chanm ou an, li kapab limen lanp lan ankò, se pou sa se li menm ke m renmen. Sa vle di se yon bagay prive, vòlè p ap konnen sa. Li p ap konnen si w gen ektè ektè sa andedan chanm ou, ki se yon ektè ektè ki kòmande, li kòmande lanp lan. An menm tan tou, li ka toujou jwenn yon ektè ektè sou galeri a etenn li. Pandan li fin etenn li a, pandan m nan chanm mwen an, m ka limen anpoul la ankò. Sa vle di, èske se sèl sa ki sou galeri a li ka limen? Tout kay la nèt l ap limen? Si tout fwa ou vle fè l pou tout kay la, ou ka fè l pou tout kay la. Konsa tou, ou ka itilize l pou galeri, ou ka itilize l pou salon, pou sal a manje. Nenpòt kote nan kay la. Ok, m konprann, m konprann. Ki pi gwo eksperyans ou fè nan bay domèn elektrisite a deja? Bon, pi gwo esperyans ke m fè, ou pale de li deja, ke se sou plas la. Pale nou de sa, paske m toujou ap doute de sa, èske sa zye m ban m nan, èske se li menm, se li menm li ye vre, paske m wè nou gen de travay sa, mesye, menm mwen m di èske se nou k fè y, ou konprann, èske se nou k fè y, m toujou ap doute, èske tankou se pa zonbi nou te vin avè yo, bagay sa yo ki fè sa. Bon, an reyalite, gen anpil moun ki di sa. Se pa bon la premye fwa m tande sa, ki di se avèk zonbi ke nou te vini, nou te reyalize pwoblèm nan. Men se pa avèk zonbi, se yon nonb de fòmil. Nou aplike fòmil yo epi nou gen testè ansanm avè nou ki kapab ede nou lè nou teste. Nou vin jwenn men ki kote pwoblèm nan ye epi nou arive reyalize l, men se pa a zonbi. Se pa zonbi. Se pa zonbi. Ok! Nou prale, nou prale, nou prale Adlèman. Ok, tankou lè w ap di ou travay, ou travay konsa, èske w ak ki moun ki travay? W ak ki bòs, w avèk kiyès tankou? Bon, an reyalite, mwen gen 2 bòs ke m travay ansanm avè yo nan domèn elektrisite a, ki se bòs Enock Augustin. M ka di w, an kòmansman, lè m t ap aprann elektrisite, li se yon dezyèm pwofesè l te ye pou mwen menm. Men, pou esperyans ke m fè, kounye a m ka di nou se 2 gran bòs. Se 2 gran bòs. Non, yo toujou di gran toujou rete gran, e sa, gran toujou rete gran, ou konprann? Pase menm li konn sa, menm li konn sa. Ok! M tande y ap di. Ok. M tande nan zafè trase plan, trase chema elektrik, yo di ou bon nan sa anpil! Wi, of course. Tankou, èske se pa ou team ou te aprann bagay elektrik sa? M byen kontan kòman m rive sou sa. Non, se pa pa ou team. Mwen se elèv pwofesyonèl kay Pè Jude, ki se pi gwo lekòl ki gen nan Sen Lwi di Nò a. E se sèl lekòl leta konnen li vin fè egzamen pou li espesyalman nan lokal li, Sen Lwi di Nò. Ki se lekòl Kay Pè Richard, se lekòl sa m frekante. E se yon bagay ki difisil tou pou yon elèv ta soti nan lekòl pwofesyonèl Kay Pè Richard pou li pa ta konpetan. Sa vle di se la ou soti? Se la m soti. Konbyen pwen ou te konn fè tankou lè yo ba w yon devwa pou trase yon chema konsa, chema elektrik? An reyalite, m ap oblije ba l verite paske m pa ka ba l manti. Premye chema ke m trase, mwen sou 25, mwen te fè 20. Men pezape, lè m kòmanse ap pran elan, m kòmanse sou men m, m vin moute nan 22, 23, 24. Men premye chema m te fè 20. E sa k fè w pa janm ka fè 25 sou 25? Bon, an reyalite, menm pwofesè a pafwa, lè l fin korije pou mwen, ki se pwofesè m ki se Mèt Bèna, lè l fin korije pou mwen, lè m ap analize, m pa wè kote m fè erè, m di kouman fè m pa ka fè 25 sou 25? Li di yo p ap janm ba w 25 sou 25 lan, se pa paske w pa fè l. Ou fè l, men ou pa ka mare l, daprè règ la. Ok! M ap antre nan karelaj touswit ansanm avèk ou Adlerman. Nou pral gade èske w bon vre. Si tout fwa Adlerman bay Si tout fwa Adlerman bay on manti, m kwè nou ka toujou demanti nan kòmantè. Ou menm ki fè elektrisite, ou ka toujou demanti, ou fè karelaj, ou fè plonbri, ou fè maklame, ou ka toujou demanti Adler de sa l di yo. Touswit n ap antre nan karelaj ansanm avèk Adlèmann. Adlèmann, m ta renmen poze w yon kesyon, kiyès ki te envante karelaj? W ap ban nou non envantè sa a. Bon, Amisonda Gilles. Amisonda. Poko. Sa vle di Ajil la se nan non misye li soti? Wi, li soti nan non misye. Ok, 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 ok. Ki nasyonalite misye? Yon fransè. Misye se yon fransè. Fransè? Ha. Ou kwè se fransè Adlè? Yes, yon fransè. Fransè Adlè? Fransè. Ban m tcheke sou entènèt pou m wè èske se vre. Poko. Yon fransè misye ye Adlè? Wi, yon fransè, Amisonda Gilles. Yon fransè ou di wi? Wi, Amisonda Gilles se yon fransè. Ebyen sa telefòn nan banm nan e pa sa. Entènèt wi. Bon, entènèt ka toujou ban manti. Men pwofesè m nan pap banm manti, liv la m te konn sèvi a pap banm manti. Ah, Adlèmann, Adlèmann sou men wi, Adlèmann sou men. Malgre m peze konsa, Adlèmann pa di, li pa doute, li pa fè anyen, li still rete, l ap di on fransè, on fransè. So kenbe la menn, kwè nan sa w di, kwè nan tèt ou menn. Ok, Adlèmann, kòm ou fè karelaj, ki poz ou pi renmen nan tout poz yo? M ap ba w, gen dyagonal, gen jwen kontrarye, gen jwen koupe, pami 3 poz sa yo, kisa w pi renmen nan yo? Bon, pou mwen, m pi renmen dyagonal. Sa k fè se dyagonal la w pi renmen? Bon, an reyalite, a chak fwa w ap poze kawo a, w ap poze dyagonal, paske pou ou menm ou wè se yon desen w ap fè atè a. M pi renmen l paske m se yon moun ki renmen desine tou. Se pou rezon sa a ki fè se li menm ke m renmen. Ok, ok, ok. N ap avanse, n ap avanse. Ak ki pwodui yo fè kawo, grenn kawo sa yo nou poze atè a? Kawo a, se li menm ki rele seramik lan. Wi, wi. Grenn kawo a, se li menm ki rele seramik lan. Ak kisa yo fè? Sa yo fè grenn kawo a, kòman li rele? Li rele ajil. Ajil? Konbyen tip de ajil ki genyen? Gen ajil blan, ajil wouj. Ok, si Adlèmann bay yon manti, nou ka toujou demanti paske m konnen gen yon pakèt moun ki nan domèn sa yo tou. Nou ka toujou demanti Adlèmann de sa li di yo. Nou ka toujou demanti, so plas kòmantè yo se pou sa yo la, pou n ka di sa n vle ak sa nou pa vle. Ok Adlèmann, touswit n ap rantre nan ti pati zen sa, paske ti pati zen sa, m p ap bliye l. Bon, m konnen w pa konn bliye. Paske nan zafè zen, fò m vini ansanm avèk yo pou nou. Ok, Adlèmann pale nou de lè w te renmen avèk ti dam moun yo. M tande wi! Ou te renmen avèk yon ti dam, kote ou t al fè yon elektrisite lakay paran li. Pale nou de esperyans sa, kòman ou te fè renmen avèk pitit moun yo. Pale nou de sa, pandan w al travay. Bon, an reyalite, se yon bagay m toujou tande souvan k ap pale. Mwen t al fè yon travay yon kote, an menm tan, te gen yon ti dam ki te enterese, yo di m te renmen ansanm avè l. Bon, an reyalite, m tande sa, men m pa kwè nan sa. An reyalite, vrèman vre, te gen yon travay, te gen yon 10 moun ki pase sou travay la deja, bon, yo pa t ka jwenn rezilta. Men lè yo rele m sou travay la, m te vin arive jwenn rezilta ki se yon travay elektrik. M te arive jwenn rezilta, men pandan m t ap swe, te gen yon ti dam nan kay la, se ri t ap ri. Se tankou l t ap trip sou mwen paske pa rapò moun li wè pase, ditou pou fizik mwen, li panse m pa ta ka reyalize pwoblèm nan, men an reyalite avèk pwòp konesans ke m pran lekòl la, avèk sa rechèch ke m fè tou pèsonèl, m vin arive reyalize pàn nan. Tout bagay la se yon fòmil, m just aplike tout fòmil ke yo te ban mwen yo, epi plis ke rechèch ke m fè, bon, m vin jwenn pwoblèm nan, m oblije reyalize pàn nan. Ki pàn ki te genyen? Bon, se pa yon pàn ki fasil, ki se yon pàn ki difisil, an menm tan tou depi w gen bon sans, ou se yon pwofesyonèl, li ka vin devni fasil pou ou menm. Bon, an reyalite, lè m rive nan kay la, tcheke kouran an, tcheke kouran an sou faz, sou faz la ke mwen jwenn kouran sou faz la. Lè m tcheke kouran ni nan nwit, ni nan mizalatè, bon, m pa jwenn kouran. Lè m la, lè m al nan bwat la, ki se kote ou al jwenn sous enèji a menm, m al nan sous enèji a. Lè m rive, lè m teste, vrèman vre, m toujou jwenn sou faz la, men m pa jwenn ni sou nit, ni sou miza latè. Kisa ki te vin arive? Ni fil nit, ni fil miza latè a, de fil sa yo vin boule. Bon, an reyalite, m fè tout sa m konnen, m oblije fè yon 2 zèdtan. M oblije chanje fil ki boule yo epi m mete lòt fil epi lè m teste m vin jwenn kouran epi m fè yo balanse pou mwen, kay la limen, bon, jèn fi a vin tonbe. Men pandan l tonbe vrèman vre, yo di m t ansanm avè l, men an reyalite si se pou papa l, manman l, m deja gen fanm sa. Men an reyalite. Gwo gwo bòs ka yo. Bon, an reyalite, m renmen ti madanm mwen, m p ap twonpe l, e li p ap twonpe m, nan sans men m oblije pa t janm dakò. Men lè li tande ke yo di m avè l ansanm, kè li kontan. Men mwen avè l pa t janm ansanm. Mwen gen yon kesyon m vle poze w pandan w ap di sa. Ou marye oubyen ou selibatè? Bon, m marye. An reyalite, m pral esplike w nan fason ke m marye. De m te kòmanse ap kotize madanm mwen. Eskize m si m di madanm mwen, se yon bagay ke m ap di tou. Ou di w marye, ou di w marye, ou ka di, ou konprann, ou ka di sa w vle. M ap kotize madanm mwen, depi menm jou ke l di m wi a, nou te deja marye. Sèlman nou pa marye avili andedan yon legliz. Men, pa rapò mwen menm ak madanm mwen, desizyon ke nou pran, nou marye. Piga se sou blòf ou ye non, paske maryaj se pa konsa l ye non. Bon, souvan, gade. Ok, m ap fè yon rezon. Souvan ou toujou tande yon mizik, cheri nou pa bezwen antre legliz, m ap tou ba w bag la. Men an reyalite, m pa t tou bay bag la non, men avèk kondisyon nou ke nou marye. E ki papye ki siyen, tankou ki papye ki pwouve ke nou marye, tankou yon ak maryaj, konsa? Bon, m byen kontan ke ou rive sou sijè sa. Gen anpil papye ki. Ak la nan men fanm nan? Bon. Ok, n ap kite sa la, n ap kite. Ak la nan men, ak la nan men fanm nan. Se pa sa? Bon, m ka di w ak la nan men fanm nan. Men ban m ba w yon ti detay plis sou sa. Paske gen anpil moun ki gen ak nan men a yo, fason mwen avèk ti madanm mwen ap viv, yo pa viv konsa. Tout jounen nan diskisyon, ay kay manman w, ay kay papa w. Men malgre sa, nou poko nan. Li konn fè manje? Madanm mwen? Oh, gen fanm ki fò, gen madanm mwen. Ah, fò ta mennen l al manje menm. Ah ben, dimanch m ap mennen w, dimanch m ap mennen w. Kòman fè se jou dimanch konsa? Paske dimanch manje a toujou pi bon. Ok, ok, Adlerman, ki pi gwo kou ou bay yon fanm nan vi w menm? Bon, an reyalite, m bay yon fanm 4000 dola nan vi m. Men fanm sa, si w wè m sou tè a, se akoz de li menm e si w wè. Pale klè, pale klè, pale klè! Non, se just yon reyalite. Pale klè! Si w wè m sou tè a, se ak gras a fanm sa. Bon, si w wè m gen kapasite tou, m aprann kèk metye, se akoz de fanm sa. Bon, m te sipoze bay plis non. Ou konnen depi w se jèn se bòs, fò w fre, fò w santi bon. Bon, an kòmansman m bay 4000 dola toujou. Sa se tèt la chèn. Ki fanm fanm sa ye menm? Fanm sa se manman m. Epi, e ki pi gwo kòb ou bay yon fanm tankou menaj, tankou sa yo? 2000 dola. Tèlman bay yon fanm 2000 dola? 2000 dola. Ayy! Ok, n ap avanse, n ap avanse, se jis yon ti dyalòg. Yon ti dyalòg. Ok, n ap avanse Adlerman. Nan kisa yo mete ajil sa pou devni yon grenn kawo? Yo mete l nan yon fou. Men gen moun ki ka toujou panse fou, yo ka panse se fou ke yo fè pen an, se yon fou yo fè espesyalman pou ajil. Kòman fou sa rele? Yon fou espesyal ou di? Wi, yon fou espesyal. Bon, lè w imajine w, lè yo pale w de ekip, gen plizyè ekip. Wi, gen plizyè ekip. Men chak ekip yo gen wòl a yo, yo gen wòl yo ke yo jwe. Menm jan ou tande fou, gen fou yo fè pen, gen fou ki se moun fou ki nan lari a, ou konprann? Sa se gen fou yo fè pen epi gen fou se fou ajil. Fou ajil. Fou ajil. Ok, touswit, touswit n ap antre nan plonbri la. Rapid vit, ban nou envantè plonbri a. Bon, Moun ki envante plonbri a, laplonbri a envante an 1652 pa Robert. An ki dat ou di? An ki ane? An 1652 pa Roby Eyenaz. Ok. Ou konnen yon bagay ki rele WC? Wi, chak jou m ke m fè konesans avè l. Konbyen pati li genyen? Bon, li genyen 2 pati. Site yo pou nou non silvouplè. Li gen pati kivèt e rezèvwa. Pati kivèt la se ki sa l ye? Kote ou chita pou fè bezwen an. Pou fè bezwen an? Wi, pou fè bezwen. Ki bezwen tankou, èske lè m bezwen yon bagay, m. Non, sa vle di konsa, bon, nan sans kreyòl la, bon, kote moun nan chita pou l kaka. Bon, sa pa anyen menn, sa pa anyen. Sof ke sa k fè m ri, se fason w lage la. Bon, se yon jès, yon reyalite, m vle tout moun konprann. San filtè! Non, li gen filtè, eh. Konbyen tip de aliman ki genyen nan yon plan plonbri? Gen 2. Site yo pou nou non silvouplè. Alimantasyon o fwad e alimantasyon o cho. Ki kote ou itilize chak alimantasyon sa yo? Bon, alimantasyon o fwad ou itilize l a dwat, alimantasyon o cho ou itilize l a goch. Kisa ou panse ki pi bon, banm pi meyè WC ki genyen? Ou panse daprè pou ou? Daprè pou mwen? Se a daprè pou mwen menm, daprè WC k ap mennen, WC ki vann pi chè tou, bon, WC ki pi nòmal la ki se Jèbè. Jèbè a ki, pale nou plis de li non. Bon, WC Jèbè a ki se yon WC, ou pa bezwen met anpil dlo ladan pou l flòch. Ou mèt mete nenpòt ti kras dlo ladan l ap ka flòch. Se pou rezon sa se li menm ki pi meyè e se li menm ki vann pi chè tou. Ok, ok, ok. Se li menm ki pi meyè a? Ok, pa gen pwoblèm. Nou gon dènye kesyon n ap poze w nan zafè plonbri a. Si ou vle fè yon enstalasyon nòmal, konbyen aparèy w ap bezwen? Bon, si toutfwa w bezwen fè yon enstalasyon nòmal, w ap bezwen 3 aparèy. Kisa ki aparèy yo ye? Bon, an premye lye, daprè règ la, menm lè w ap fè drenaj e alimantasyon, w ap bezwen yon WC. An dezyèm lye, w ap bezwen yon douch, douch la se kote moun benyen an. E an twazyèm, w ap bezwen yon lavabo ki se kote yo fè twalèt fasyal ki se la tèt a la senti. Nou rive nan fen show a, m gen yon kesyon m vle poze Adler avan show a fini. Ki travay ou twouve otorite yo pa fè pou jèn ki gen talan nan Senlwi yo? Bon, otorite yo, travay yo pa fè pou jèn ki gen talan nan Senlwi yo. Bon, an reyalite, gen yon premye pa ke otorite yo fè, m felisite yo. Men premye pa ke yo fè, depi yo wè ti jèn nan ap travay, yo toujou di m felisite w. Felisite a, sèke yo fin ansanm avè w. Yo just di yo felisite w. Men yo te ka fè yon jan, yo wè ti jèn nan, li ka gen pwoblèm mwayen ekonomik. Yo gen dwa te ap pouse l, apre sa, yo t al tire pa yo apre, ou konprann? Se tankou se yon moun ki nan rezo, yo te ka fè l nan stil sa. Men depi yo wè w fè yon bon bagay, yo di, a, m felisite w ti jèn, epi yo fini ansanm avè w. Men, yo te ka fè yon jan depanse, apre yo te ka rantre nan menm jèn sa, nan menm sa jèn nan ap fè a, bon, yo pa fè l konsa. Tou senpleman, yo p ap pa felisite w menm. Sa vle di, w ap travay se pou felisitasyon sèlman. Ok, e ki konsèy w ap voye pou yo? Pou otorite yo oswa pou ti jèn? Pou otorite yo. Apre w a voye yon konsèy pou tout jèn yo. Bon, konsèy m te ka voye pou otorite yo, lè w wè yon ti jèn vle fè yon bagay e gen talan li ka fè yon bagay, se ede l avèk mwayen ekonomik epi pou l kapab fè l. E apre, yo toujou di, sa w depanse a, ou gen dwa pa jwenn li nan men m, epi w jwenn li nan men yon lòt. Ou gen dwa depanse pou mwen, ou pa jwenn nan men m, epi w jwenn li nan men mwen. Ou konprann? Sa ka toujou rive ou depanse pou yon ti jèn, epi ti jèn nan, sa w panse ou ta pral jwenn nan men l lan, ou pa jwenn li vrèman vre, epi w al jwenn li nan men yon lòt ti jèn. Konsèy ke m ap pote pou otorite yo, kore. ti jèn ki gen talan epi pou yo kapab avanse plis nan sa yo kapab. Ki konsèy w ap voye pou jèn yo? Bon, konsèy m ap voye pou ti jèn parèy mwen yo, bon, premye lye, pa antre nan koze moun, pa vòlè afè moun, epi aprann yon bagay ke w renmen pou w fè kòb. Pa rete tèt vid. Se pa sèl chita pale moun mal, se sa Adlèman di nou, pale moun mal se pa sa. M di, ki pi gwo kòb, ki pi gwo kòb ou fè deja nan domèn sa, nan domèn paw yo? Bon, pi gwo kòb ke m fè, m fè 50 mil dola. Men 50 mil dola sa li pa rete nan men mwen sèl, paske mwen gen lòt moun ansanm avè m ki travay, pwofesyonèl menm jan ansanm avè m. Bon, an reyalite, lè m vin peye lòt pwofesyonèl yo ki ansanm avè m nan, bon, vin gen 20 mil dola ki rete pou mwen menm pèsonèl. E pa mwen ki di 50 mil dola non. E pa mwen ki di 20 mil lan tou non. Adlè ki di wi. Wi, se just yon reyalite. E pa mwen ki di 50 mil lan non. Ok, nou rive nan fen show a. So, n ap toujou salye tout moun ki kontribye nan sa k ap fèt la. Tout sponsor nou yo, tankou Delix Hotel, Santana Shop, Boulou Baristo, Petit Jeune Hotel, 3 Mois Hotel. So, nou remèsye tout. N ap mete yon fen nan show a la. N ap rewè nan yon lòt show ankò.